So just desann pantalon. Yeah. Yeah, sa jan nou kapab wè aktyèlman la nou pral nan pwogram Bedjine, sa se yon pantalon ke mwen te bay custom pou mwen kapab ale ladann paske l konnen Bedjine fasil kanpe sou afè ti bagay fashion li. So mwen sa mete sa, jan nou kapab wè la, jan ke li ouvri la. Sa e bagay fashion k ap regle, ou kapab wè kijan li ye la. Epi jan m toujou di nou pa neglije pou nou ka plante pa m. Si nou vle mete yon ti bagay konsa sou nou epi nou ka still nòmal ladann, so sa e pantalon an, m pral pran chemiz. Al avè w? Ah, yeah. Yeah, sa se, jan m di nou an, se ti fashion k ap regle. Avan yè nou t al nan lòt pwogram, sa e te pwogram rabòday. Sa e ti fashion k ap regle. Jan nou kapab wè sa, kijan l tache? Yeah, jan nou kapab wè sa konsa. Si w vle w ka tache l miwo mi ba wi. Yeah, li ka vle plis sans wi. Yeah. Ki bò ki bò pa w? Bò sa k bò pa w? Tankou m wè si la te ka pi ba li te ka pi bon. An, tankou la? Yeah. Yeah, m ka fè l konsa, yeah. Yeah, m tache. Yeah, w ap bon wi. Yeah, la m tache sa la. Yeah, sa bay. Of course, ou fashion. Yeah, sa bay plis bon stil, wi. M ka tache yon sèl bouton. Yeah, sa bon. Ou yeah. bon, yeah, jan nou kapab wè konsa, so gade m epi di m sou 10, konbyen ke nou ap ban mwen, konbyen nou wè m merite sou 10. Nou kapab wè jan pantalon an ye, e nou kapab wè jan ke chemiz lan ye. M ta pral achte yon bagay pye, m bliye achte bagay pye an. So kounya la mwen oblije just mete yon tenis ke mwen genyen deja, se mwen oblije mete nan pye m paske m bliye achte ni bagay pou met nan tèt mwen, ni bagay pou met nan pye m, tenis sa a. Damn, babe, ou pa achte bagay pou tèt vre non. Yeah, tenis sa a e li m genyen, li ap oblije, se menm li menm nan, m oblije mete, paske fashion nan fèt yon jan, li pa fèt jan m te vle an, so m oblije mete sa a, kòm m gen blan sou mwen, li fè m parèt tankou m vle abiye ton sur ton, ke m pa apresye, paske m te plis anvi anba m sanble yon sèl koulè, epi anlè m sanble yon koulè. Oubyen èske tankou w te vle mete yon bagay nwa nan pye w? Tankou m wè li te ka bay vibe Nwèl. Nwèl? Mwen. Yeah, so di m kisa nou wè. M gade la m wè si m wè yon chapo. Paske m gen anpil chapo, m gen kepi. Ah, te m wè. Yeah, la m gen sa yo an. Wè, m pa konnen kiyès nan sa yo ke m te ka mete, m panse sa tèlman pa mete lontan, l pran pousyè. But yo pa menm koulè non. Sa. Ou pa bezwen menm koulè tou. M pa kè de koulè non, e fashion m ap lage. Lè w ap fè fashion, ou sipoze inik wi, ou sipoze oze. Èske nwa pi bon? M pral eseye yon lòt bagay nwa pou nou kapab wè kiyès ki t ap pi bon. M ta pi mete sa, Reina fè m konnen li ap twò degize si m mete l. But ou ka eseye l. Avèk chapo a petèt li ka bèl. Eseye l. Kisa? Bagay nwa sa. Yeah, bagay nwa sa, ban m eseye l kounye a, m ka wè kiyès ki ap ban mwen. E pa drip m ap pase la, la se fashion m ap pase la, ou konprann? Drip la gen moman l, avan m te, èske w wè l pi bon? M panse li ka pi bon. M wè l manke, tankou l pa, èske l ap parèt pi senp tou? Èske m pa bezwen senp? Li ka parèt senp, but se nan yon bon sans. M wè w bon. Apre sa, w a gade videyo a pou w wè kiyès nan yo de a ou wè w renmen. But nan videyo a tankou m wè nwa a pi bon. Sitou pa met chèn nan kou, pa vre? M renmen chèn wi. Yeah, so sa e konsa. Fè m tankou m vin parèt senp, m vin parèt kout. M wè w bon. Yeah, so jan m ye la, e kiyès nan chapo? Chapo sa ok? Oubyen chapo sa? Chapo sa w mete la, li ap bon ansanm avèk tenis blan an. But chapo nwa a bon ansanm avèk bagay nwa nan pye w lan. M pa bezwen ton sur ton, m just bezwen fashion. Gade. Aprè sa, sa yo a tankou m fin, y ap degize m. Paske sa yo an, M genyen sa yo, paske m genyen tout. Sa yo e lè m ap pase drip. M ap eseye mete yo kanmenm, nou ka wè kijan. Si m pa bon, se Reina k fè m pa bon. Paske mwen menm, li ap chèche fashion, l ap chèche drip, mwen m ap chèche fashion. Kay sa a, kijan sa a ye? Ah, li vin bay de sans. Li bon, wi, li bay. M pa ka M pral gade nan miwa. Kijan sa a ye? Ben, depi se ki pou mete, m pa ka esplike kijan m wè. Ok, èske pa bon? Tankou mwen ba w fè mesye dam. Ban m pran chèn. Mwen sou mete, yeah, eseye mete chèn li. Chèn sa a, jan nou ka wè l, chèn sa a se yon chèn sekrè, chèn sa a ye. M ap ye ansanm avè nou, paske mwen anvi jwenn opinyon nou. Non, kepi a pa bon. Kepi a pa bon. Li sanble tankou se yon moun ki vle mete tout sa l jwenn. Yeah, m se m feel li ka konsa vre wi. E ki chapo ou di? Chapo nwa a? Epi chapo sa pi solid, chapo nwa parèt pay. Ok, chapo sa ka solid, ou pa met bagay blan nan pye w then. Met bagay blan nan pye m? But ou bèl wi. Ok, banm kanpe tankou fashion. Bon, mwen pran tankou fashion. La, lè w rantre mwen w jwenn pòt. Jan mwen ka di avèk anpil moun ki ap gade. Lè ke ou pral nan yon pwogram, chak atis ou prale sanble yon fason. So, avan yè n t ale nan Tony Mix ansanm avèk King Street, nou te drip pou nou te ale. Jodi an n prale nan Disenge, m te ka drip pou Disenge. But, m prale ap gen Michael Guérin la, ap gen Bedjine Cadillac, sa a se bagay ki mande w fashion. So, jan nou kapab wè la, so, chak okazyon m prale, m se yon moun ki toujou kwè ke mwen gen stil, so m toujou gen yon rad pou chak okazyon yo. But jan nou wè m ye la, m santi, m pa t renmen sa talè a, but m santi l vle bon. Reina mande m pou mwen met tenis blan, akoz de chapo ke m mete an. So m pa konnen èske, paske m fin tenis lan fè m sanble tankou m te ka tankou yon ti nèg ki fenk desann. Tankou, yeah, jan nou wè m, jije m. Jije m, di m èske nou ap pèdi tan m pa al nan mannkena a? Èske nou pa wè m sanble m te ka fè dega, reprezante Ayiti? Of course, te ka fè dega. Ben al fè foto, n ap late tande. Yeah, so, atalè tout moun pou nou kapab wè. Epi, m pral montre nou, paske avan yè mwen soti ansanm avèk Princess Lilene avèk Reina, yo rive, moun sa yo an, yo gen de seri de fòm dans y ap bay, m pa konn si yo mache avèk pwòp mizik yo. M ap fè nou wè yo talè pou nou kapab wè ki fason ke yo pral danse anndan pwogram nan. Atalè tout moun. Sa di m ap danse. Bye! Oh, please. M ta sipoze touche pou m pa. So, sa se Princess Liline, guys. Yes, sa se Princess Liline, li pral kondwi nou pou l ale ansanm avè nou. Sa se Mackenzie. Yes, sa se mwen menm. Y ap diskite ansanm avè m, mwen fè yo konnen. Nan pral m prale, y ap ka panse mwen pral pèfòme a, yo fè m konnen se manti. Vini, w pou fè videyo mwen. Zanno, pa gen afè zanno. Zanno pa, m pa ka di gason m pa met zanno. Kadilak pa prale. Kadilak Bwa Kale! Yeah, jan nou kapab wè. Paske l goute nan siwo sa cho, wi. Yeah. Ban m montre nou Reina, Reina dèyè kamera. Reina fè konnen ke li menm, li menm li pi bèl, ban m montre nou figi l. M pa di m pi bèl non, pe. Pou nou kapab wè kijan figi l sanble. Men kijan Reina look, li di li pi bèl. M pa di m pi bèl non, m pi klere. Yeah, li pi klere. Li pi klere paske li mete yon rad ki sanble yon dife sou li. But mwen menm se pa rad la sanble dife a, se mwen menm ki transfòme an dife an. Yeah, jan nou kapab wè. Nou pral nan pwogram nan kounye a. Se yon premye fwa Reina pral nan yon vrè pwogram. Reina pa janm al nan yon vrè pwogram. So, pwogram la te deja pa nan vrè pwogram, then? Rapè! Like, pwogram sa pa pral nètman diferan. Sa e konpa, lòt bagay, jan nou kapab wè, men kijan li ye avan, te pral nan king street konsa. Ma, jodi an, li di l ap met rad lan paske li renmen rad sa. Jan nou kapab wè l, so, atalè tout moun, pou nou kapab wè Reina ki pral defile olye de danse. Oh, that's ISO? Hey, so, jodi a se dimanch, yè swa nou te pase yon Yè swa nou te pase yon bon nwit. Distingue te pèfòme, Bedjine Kadilak ansanm avèk Vayb. Distingue te vrèman sipriz mwen paske mwen pa t panse ke li t ap chofe konsa. Apre sa, Bedjine ak Kadilak, guys, te ekstrèmman byen pase. E m ka di menm si yo pa t byen pase, yo t ap toujou byen pase nan zye m paske Bedjine pa ka wrong nan zye m. Bedjine bèl. Li s on bèl fanm, li gen bèl fòm, m ekstrèmman apresye fòm ni. Epi tou, Vayb guys, m feel tankou franchman m pa konn kisa yo fè la. Paske Vayb e tankou m wè, li di, e tankou m wè nan li menm, kòm yo peye l pou l ka vin pèfòme, sè l ap vini, li bay moun yo de twa bagay pou 30 minit sèlman epi l vire do l ale. M te kòmanse enjoy but apre sa mwen feel prefere mwen pa t janm enjoy, m te jis pran je m m ap gade, pou tout moun te pran je yo y ap gade pou yo pa t fè sa yo te fè yè swa. Paske pèsòn moun pa satisfè guys, tout moun yo ap konplenn pou fason pèfòmans lan te ye. Paske se pou chofe yo te chofe, but se yon bouyon rechofe yo bay moun yo. Yon bouyon rechofe. So, m ka di, si ta gen pou m al nan yon pwogram, nan tout moun yo ki te jwe yè swa a, Bedjine ak Kadilak m ap toujou al nan pwogram yo, Distingue m ap toujou al nan pwogram ni, but Vayb m pa si ke m ap janm met pye nan pwogram ni. But apre sa guys, nou pase yon bon moman. M te kontan fè eksperyans sa. An? M ap fè videyo. M te kontan fè eksperyans sa e an menm tan, m te kontan fè eksperyans sa. So, kounya la, se dimanch, mwen pral fè yon ti makèt paske mwen bezwen manje, vrèman manje ki an sante. Mwen pa yon moun ki renmen fwi, mwen pa renmen fèy, but mwen pral try manje pi byen, guys. Mwen pral fè makèt pou mwen kapab wè kijan mwen ka amelyore fason ke mwen manje. Paske, menm si mwen pa pral fè manje, m pa pral manje nan sans diet non, paske te a toujou ede m, but m manje anpil bagay fri, m manje fritay anpil, so mwen bezwen amelyore tèt mwen, sètman pou mwen ka rete an sante, paske ou desann, sa pa vle di ke ou an sante pou sa. So yeah guys, n al fè makèt la ansanm avè m. E nou ka wè tou, nou ka wè kijan je m ye, guys, m barely dòmi. Imajine nou rive lakay nou a 4 è di maten, e mwen leve a 9 è, so m barely dòmi, guys. So e sa fè je m wouj konsa. Small city thinking, I get why you left. Oh, bouda bèl, wi. Small-minded people. Uh-oh. Shake bouda. Yes, yes, yes. Oh, thank you, paske w fè m kontan. Jan m te min la. M te feel mal maten. M pa di w depi lòt jou m pa mwen menm. I mean, pou birthday sa, m tèlman feel yon anxiety, m pa mwen menm menm. Oh, m bezwen ti vyann moulen, wi. M pral fè spaghetti a vyann moulen. Sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what the hell were you thinking then when you kissed your lips? Now I'm kinda glad you did. 'Cause now you adore me. E sa ki fòm ji w pral fè a boo? M pa fè ji non, m ap just kale l, mete l la, konsève l chak lè m rete m pran. Yeah, so ansanm avèk nenpòt moun ki konnen ki fason ke yo fè ji anana, nou ka refere nou, di nou ki fason yo fè ji anana, paske sa yo la se, sa deja amè, sa pa poko fè anyen. Oh yeah? Li vle amè. Yeah, sa yo wè n ap gade la, sa se fwi. Reina anvi fè ji sans tankou remontan pou l ka bwè. Bon lè pou mwen, mwen fè ji anana, wè deja jan m fè l li a menm. Si m te fè l, madam Angèle te di konsa, pa mete kè sa ladan l. Mwen mete kè a, li still amè toujou. So kounya la, nou oblije se konsa pou nou manje anana a, nou pa ka fè ji ansanm avè l. So, yon moun ki. Mackendy, m sot parèt la, m jwenn n ap kale anana. M anvi pran anana pou m manje, m di èske anana a lave deja? Li di m poukisa pou anana a lave? Kon l fini, li di m, m di l èske w pa janm lave fig lè w ap manje l? Li di non, l pa janm lave fig. Like, ki sans sa fè? Paske m pa janm lave fig, mwen pa janm lave. Men ki sans sa fè? Ou poko tande tèt ou? Paske m wè tankou anana se po an sou li, so li anndan, ou jis ap kale l, m pa wè okenn sans. But, moman e po a, po a gen mikwòb ou sipoze lave anndan. Non, m pa janm lave anana, tankou, m wè gon nivo pwòp yon moun genyen, tankou m feel se po w manke pwòp. Paske mwen tankou yon bagay ki just anndan konsa m pa wè okenn rezon. Èske ou pa janm lave sitwon? Sitwon? Sitwon la pral pi jèl kounye a la, dlo a ak po a fè yon sèl. Li fè sans pou lave sitwon. But anana a li menm, m pa wè okenn sans m pral pran anana, m lave l tankou m fin sal, e sal m al sal li. Dabò anana deja dlo deja, so al met yon dlo ladan l tankou m feel son salte pou l met ladan l. So, yes, so èske nou konn lave anana oubyen èske nou konn lave fig? Paske mwen tankou sa parèt yon twòp pou m pral lave anana oubyen m pral lave fig. Paske mwen menm premye fwa m tande yon bagay konsa. Non, m pa janm tande bagay konsa. Pou moun lave fig, yon fig ou pral just pran l ou kale l, ou tou kenbe l, ou tou manje l. Mesye. Yeah, m pa wè okenn sans pou al lave yon fig. Ok, kijan pwogram nan te ye yèswa pou ou? Pwogram nan te ok, so, se yon premye fwa Reina ale nan yon vrè pwogram, paske li te ale nan Roody Roodboy, Master Brain, but li pa t janm ale nan yon pwogram konpa. But m ka di Reina danse tout pwogram menm fason. Reina al nan pwogram nan, li fè m parèt m ka alèz, sanse m pa konn tout dans. Ou konnen sa ki genyen, ou konnen pwogram m apresye, kòm m fè wil konpa, ou konnen rabòday m apresye. Reina apresye rabòday paske m santi ke li pa konn pwogram. Tankou li menm li just l ap danse, li toupatou, sa fè li feel konpa pa rit pa l, paske konpa danse sou fason. Konpa, non sèlman li danse yon fason, e an menm tan tou m feel tankou konpa parèt boring lè moun y ap danse l. Tankou jis danse de bò, danse de bò, tankou m feel li just pa vibe mwen. Yeah, pou mwen menm m ka di, kòm mwen menm mwen al nan tout pwogram yo, m ka di mwen menm, m toujou gade pwogram, depi yon moun nan pa nan pwogram konpa la ale l manke pwogram. Donk m al nan Tony Mix, mwen m al enjoy, but m pa feel m al nan pwogram. Donk lè m al nan konpa, gon jan pou w abiye, gon jan pou w konpòte, tankou m feel konpa li plis bay on tankou on gran bagay. Lè w al nan Tony Mix, m feel ou ka sot nan Walmart la la epi w just tou pase nan pwogram. M pa konnen, mwen m prefere Tony Mix. M ka di m pa wè pwogram tankou sans rabòday konte pou mwen. Sans rabòday tankou m ka di ou te ka fè yon ti house party lakay ou la e ou envite yon moun li just vini tankou m kwè konsa li ye. Ok, pou sans mwen, èske w panse m ap enjoy festival? W ap enjoy tout pwogram, paske tout pwogram ou menm jan w enjoy li. Se pa pwogram ou renmen rezilta l ap bay. Ben, m ka toujou ap danse, but reyalite a, pa Tony Mix la m te vrèman enjoy wi. Rabòday menm jan pa Tony Mix nan li. Menm djaz konpa yo se nan Tony Mix yo jwe nan festival. To be honest, I don't think about you. To be honest, I got better things to do. To be honest, I don't care that we're over. Been fine since you told me you don't love me anymore. To be honest, I like sleeping alone. Yeah, I'm totally okay on my own. I don't even need your arms around me. I don't need. Sa yo se ji mwen fè pou semèn nan. Mwen pa fè ji pou mwa paske epina se yon bagay ki renmen ekspire li ye. So, sa yo se ji epina. Sa se ji kawòt. Pito sa se ji bèt wouj. Sa se anana. So nou ka wè mwen retire perik la nan tèt mwen. Mwen sot benyen, mwen lave cheve m. Mwen pa yon moun ki tèlman apresye perik. Se mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo sa a. Pa bliye, ou menm ki ta renmen pèdi pwa, pase sou sit lan ki se tepamwen.com. Oswa ou kapab kontakte nou nan 845 58 58 31. Ou menm ki ta renmen fè ti po bèl, byen jòn, ou kapab ale sou sit lan ki se bellepeaucosmetique.com. Oswa kontakte nou nan 845 58 58 31. Bye guys!